Èske w vle lanse biznis ou jodi a? Ou kapab lanse biznis ke w te toujou reve a jodi a menm. Ok? Jodi a mwen pa nan videyo sa mwen pral pale w de print on demand. Print on demand se yon tip de biznis ki pa mande w pou al achte pil pwodui pou mete lakay ou. And se yon biznis ke w ka kòmanse avèk mwens kòb ke posib. Yon biznis ke w ka kòmanse jodi a menm. Nan videyo sa mwen pral pale w de yonn nan konpayi ki pèmèt ke ou kapab kreye pwodui sa yo. And jodi a nou pral pale w de yon pwodui ke petèt ke nou tout itilize e ke ou menm ou kapab prepare pou kapab vann. Pwodui sa a se yon rido douch e n ap itilize konpayi sa a ki se Printify pou nou kapab kreye pwodui sa a. Ok, premye sa w gen pou fè se ale nan Printify, kreye yon account. E yon account ke ou kapab kreye avèk kont Google ou. Trè, trè, trè fasil. Ok, so ou klike sou Google la, epi ou chwazi kont Google ke w ta renmen kreye account sa. Ok, so, dezyèm bagay ou pral gen pou fè, se ale nan katalòg la pou kapab chwazi ki tip de pwodui ke w bezwen. So, nou pral chache yon rido douch. So, n ale nan katalòg, n ale nan Home and Living, epi n ale nan bathroom. Ok, nan bathroom nan, n ap jwenn plizyè bagay. N ap jwenn sèvyèt, n ap jwenn rido, n ap jwenn kapèt, etsetera, etsetera. So, sa n ap fè, n ap chwazi yon rido douch e n ap chwazi sa ki polyester a, sa ke nou abitye avè l la, ok? So, nou chwazi tip rido douch ke nou bezwen an, kounye a nou genyen pou nou ka al mete design ke nou bezwen an sou li. So, rido sa a, konpayi sa a ap vann nou l pou 39 dola 40, jan ke n ap gade la, epi l ap ship li pou nou pou 12 dola 89. Sa pral pèmèt ke, pri sa yo ap pèmèt ke nou ka deside konbyen kòb ke nou pral vann pwodui sa a. Ok? So, n ap kòmanse design pwodui a. Pou nou design pwodui a, yo ba nou egzakteman fas pwodui a kote ke nou pral mete design nou an. And nou prale nan upload, my device, pou nou chache kote pwodui a, kote nou mete pwodui a, tankou pwodui pa m nan te nan pattern, te prepare yon pattern pou pwodui sa a egzakteman, e m fè doub klik sou li. Pwodui a ap upload, epi mwen menm, mwen jis mete l jan ke mwen ta renmen pou pwodui pa m nan ye a. Ok? Avantaj ki gen avèk konpayi sa a, se ke li tou ba w yon vi, yon preview de pwodui sa a. An nou gade preview pa nou an. L ap montre nou egzakteman jan ke rido a ye, e l ap montre nou nan anviwònman ke nou menm nou ta pral mete rido sa a. Tankou, ou gen premye pati sa a, li montre w yon ti close up, ok? Epi, men yon lòt pati kote l nan yon douch. Ok, sa a pi lwen. Epi, men yon lòt pati ankò. Pwodui sa a, se yonn nan pwodui ke w kapab kòmanse vann jodi a menm. And si ke w vle kòmanse biznis ou jodi a, e ke tip de biznis sa a ki enterese w, and si ke w vle kòmanse jodi a menm, klike nan link sa ke m ap mete anba videyo sa a, oubyen klike nan bouton an pou w kapab mete enfòmasyon w e w ap kapab ale yon manm nan ekip lan pou nou ka konnen si kòman nou kapab ede w bati biznis sa. Ok, pa bliye, klike nan bouton an oubyen nan link ki anba videyo sa pou w kapab pale avèk yon manm nan ekip la. Ok, tchaw.